bagay yo pa bon menm anba a menm. M sot viv yon sitiyasyon a distans o nivo yon moun Ayiti. Mesye, bagay yo pi mal ke klowòks. Yo, m panse Bondye ap ede nou anpil. Nou pa bezwen tann moun nan mande nou. Nou pa bezwen tann moun nan ap sone telefòn nou. Yo, depi nou gon ti bagay ki pap deranje nou menm mesye, te mete 20 dola. Voye ba yon ti fanmi oubyen voye ba yon ti zanmi. Lè konsa tou moun yo voye l bay lan pa gaspiye l paske bagay yo pa osi izi bò isit lan. Mesye, Bondye ap remèt nou sa mesye paske gen moun Ayiti la mesye k ap mouri grangou wi. Gen moun Ayiti la mesye ki leve pa konn sa l pral manje wi paske gen moun Ayiti la jiskaprezan manje gwo liks pou yo wi. Gen moun Ayiti la mesye chak jou pou l manje se gwo may, se gwo sakrifis wi. Dyaspora ou menm ki gen opòtinite, li pa bezwen gwo, li te mete 15 dola w voye bay moun nan chak mwa.